Jedi 17 desanm 2020, ebyen, zanmi oditè, oditris Radyo Televizyon RJTH, se yon plezi pou nou kapab retwouve w nan lè sa, pou nou kapab pote ba ou lakay ou emisyon ke ou renmen anpil la, ki se emisyon Founi je gade ki pase chak jou sou antèn televizyon radyo RJTH avèk animatè pa w la, Jubens. Nou di bonjou bonswa ankò avèk tout moun, s on plezi ankò pou nou kapab retwouve w, ou menm ki deja abò, ou menm k ap fè sa. Donk nou di w prese, prese paske anpil enfòmasyon, anpil gwo dosye pral pale sou antèn radyo televizyon RJTH. Ebyen, ou menm si ou deja abòne avèk paj sa a ki se Ben's Fiel, nou di w mèsi, e ou menm tou ki gen pou fè sa, nou di w mèsi. Donk, pa pèdi tan, degaje w pou abòne avèk paj sa a pou w kapab genyen enfòmasyon, pou w kapab konnen sa k ap pase nan peyi Dayiti avèk nan lòt peyi lòt bò dlo yo. Ebyen, jodi an la a, nou chaje kou legba, nou chaje, nou chaje kou legba. Donk, nou gen pou nou pale w la a, donk, jan w konnen an, ebyen, ann Ayiti, se toujou dosye, se toujou dosye Vilaj de Dye, toujou dosye ensekirite. Ebyen la a, nou pral fon pale de li. Donk, nou pral pale de lame Dayiti. Ebyen, nou pral pale tou de peyi nou pral founi zye gade la a nan peyi Mawòk ak nan peyi Nijerya, ebyen pou nou di w sa k ap pase nan lakou peyi sa yo nan moman ke n ap pale la a. Ebyen, nou gen pou nou analize avè w tou dosye jèn ti gason sa a ki t ap fè filo a, ebyen mesye yo asasine tchak tchak a kout kouto plis granmoun 75 an an. Ebyen mezanmi, nou gen pou nou pale de tout bagay sa a e. Se sa yo nou gen pou nou devlope pou ou avèk lòt enfòmasyon ankò. Donk, ou gen pou rete branche, ou genyen pou konekte avèk Radyo Televizyon RJTH, ebyen pou kapab konnen kisa k ap pase nan lòj, pou kapab konnen kisa ki gen anndan vant bèf la. Avan menm nou kòmanse, donk pa bliye nou di w radyo sa li menm, si li ankò ap limen se gras avèk, anben se gras avèk kòmanditè nou yo. Donk nou gen sponsò ofisyèl nou ki se JR Multiservice, ebyen pa bliye la nan JR Multiservice gen pwomosyon la pou mwa desanm nan la, anpil anpil gwo koze, anpil pwomosyon ap tonbe, donk pa bliye degaje w pou pran biyè davyon w, pou pran biyè bis ou. Donk paske nan JR la, moun ki achte pou plis kòb la la, li gen posibilite la ebyen pou JR ofri la 5 jou fri nan lakou Santa Catalina, kote moun sa ap gen pou l desann nan yon otèl, l ap kapab fè 5 jou. Sa k bèl la, lajan bis ou, lajan pòch ou, anyen pa sou kont ou, se sèlman JR ap pran l leve w epi l mete w nan lakou otèl sa pou pase yon semèn, apre semèn nan JR ap pran w vin mete w lakay ou. Donk, se avantaj sa yo ou genyen lè w achte nan JR Multiservice, se avantaj sa yo ke ou genyen lè w fè konfyans ak JR Multiservice. Lajan w pa pèdi, lajan tounen vin jwenn ou ankò paske JR toujou ap bay pwomosyon, JR toujou ap pote nouvote. Ebyen pa bliye nan JR kisa n ap jwenn kòm sèvis, ebyen nan JR Multiservice w ap kapab rechaje telefòn ou, w ap kapab voye lajan bay tout fanmi w, zanmi w sou latè beni. W ap kapab donk peye kont ou, peye bil ou, w ap kapab konsilte plak machin ou, ou menm ki isit Brezil, ebyen kisa ankò? W ap kapab voye nenpòt sa w vle nan lakou peyi Dayiti avèk JR Multiservice, e si paspò ekspire w ap kapab konfye l nan JR Multiservice nan yon bat je, ebyen paspò ap renouvle. Donk ou menm ki anvi vwayaje nan kèlkelanswa peyi nan mond lan, ebyen nan JR Multiservice nou genyen biyè davyon a meyè pri isi nan Brezil pou ou. Donk si w vle. evalye nou, ou kapab eseye ale nan lòt ajans yo pou wè si w kapab jwenn biyè davyon nan pi bon pri ke JR Multiservice. Pa bliye, ou menm tou ki isit Brezil, si ou ta vle al fè touris oubyen si ou ta gen yon nesesite w ap vwayaje, donk ou pa bezwen al chita nan rodovia al pran liy pou achte biyè bis, se sèlman rele JR Multiservice, ebyen vin kote nou, n ap ba w biyè bis ou la pou la. Avantaj ki genyen, donk lè w achte yon biyè bis nan JR Multiservice, m ba w garanti w ap ret a yon 10 reais nan pòch ou kanmenm, paske JR p ap pran tout, nou toujou di w nan lakou JR Multiservice tout bagay se a pri piyay a gogo, donk fè nou konfyans, se sèlman plase kòmand ou. Ebyen la a, donk, nou ta sipoze kòmanse dosye yo la a avèk enfòmasyon nasyonal. Nan prensip la, se sa. Donk, nou sipoze bay priyorite avèk dosye lakay nou, se sa li ye nan domèn nan. Ebyen, n ap fè yon dezòd la, kite m di w, n ap kòmanse dosye sa a, n ap kòmanse emisyon an la avèk yon enfòmasyon entènasyonal. Ebyen, kite nou di w la, nan lakou peyi Mawòk, nan lè n ap pale avè w la, ebyen, Leta ayisyen li menm apèn ouvri yon anbasad ak yon konsila nan peyi Mawòk, donk pou kapab sèvi Ayisyen. Donk, jan nou di w la, Leta ayisyen ou ankò peyi Dayiti, ebyen la, li ap devlope yon amitye, donk li gen yon relasyon dirèk avèk peyi Mawòk, paske la, nan lakou peyi Mawòk, nan lè n ap pale avè w la, ebyen, yon Ayisyen la, gen konsila ayisyen, gen anbasad Dayiti nan lakou peyi Mawòk. Ebyen, donk, nou pa konnen rezon an, èske se paske gen anpil Ayisyen nan lakou Mawòk, donk nou pa konnen. Bon, kanmenm se diplomasi k ap fèt, si mesye yo la, yo ouvri yon anbasad avèk yon konsila nan lakou Mawòk, sèke yo gon bagay nan tèt yo, sèke gon bagay yo santi ki kapab rive. Donk, kòm Ayisyen s on pèp li menm ki renmen vwayaje, Ayisyen toujou patou e ayè, donk ou pa janm konnen, talè konsa la ou pral tande flo Ayisyen lage kò yo pou peyi Mawòk. Donk pa bliye kite nou di w Mawòk li menm li sitiye l nan kontinan afriken an souple. Donk men sèlman la nou te kapab pale, nou kapab pale de Afrik blanch, donk yo menm yo pa nwa, men se toujou nan kontinan afriken an, ebyen la Mawòk li menm li sitiye l. Donk, jan n ap pale avè w la, nan lè, nan moman sa, nan minit sa la, ebyen, anbasad Dayiti avèk konsila ayisyen la louvri pòt li nan lakou Mawòk. Donk, ou menm ki ta renmen vwayaje, ou menm k ap viv nan peyi Mawòk, oubyen ou menm ki ta vle pase nan peyi Mawòk, donk, san pwoblèm, ou kapab ale paske genyen anbasad Dayiti ki ouvri nan lakou Mawòk ak tout yon konsila ayisyen ki ouvri nan peyi Mawòk, pli presizeman nou di w se nan kontinan Afrik lan. Donk, ebyen kite nou di w n ap kontinye, n ap kontinye, nou ann Afrik, n ap rete ann Afrik, ebyen kite nou di w la, donk se gwo tèt chaje nan moman n ap pale avè w la nan peyi Nijerya, kote nan lakou Nijerya, ebyen mesye bandi dezòd yo, donk mesye teworis yo la, yo teworize plis pase de 300 moun, 300 timoun ki te nan yon sant dakèy, ebyen la a mesye yo debake la, yo pote ale 300 timoun, mezanmi, plis moun ki t ap siveye yo a, donk se gwo tèt chaje nan peyi Nijerya la mezanmi, bagay la boulvèse nan lakou Nijerya paske yon sèl jou mesye yo vini la, yo pote ale plis pase ke 300 moun, donk pèsòn pa konnen kote moun sa yo ye nan moman ke n ap pale avè w la la, men tou senpleman nou sinyale pou ou ke nan lakou Nijerya la gen plis pase 300 moun ebyen yo kidnape la, donk ki te nan yon sant dakèy, ebyen mesye yo la yo debake, ebyen yo pote ale. Donk pa bliye la, nan lakou Nijerya gen yon gwoup ame k ki gen yon gwoup ame k ap taye manda la, ki se Boko Haram, ebyen, se mesye sa yo la, yo menm yo se tou pwisan nan lakou Nijerya. Donk, anpil entèvansyon militè entènasyonal fèt pou demantle mesye sa yo, men m pa kache di w, se toujou de rezilta, rezilta yo pa fin satisfezan, paske Boko Haram nan li menm ki se yon gwoup teworis, li toujou chita kò l nan lakou peyi Nijerya, li toujou ap mete dlo nan zye popilasyon nijeryèn. Ebyen, jan nou di w la la, mezanmi, pou moman la, se kòd nan ren, se kriye, se rèl ki genyen nan peyi lakou Nijerya, tèt prezidan cho, popilasyon, premye minis, ebyen, sa te kab fòs de lòd yo la, yo pa konnen kisa pou yo fè, donk se chèche y ap chèche, se alèt yo mete tout kote, nan tout radyo nan peyi Nijerya la, s on sèl bagay k ap pale, paske mesye yo la, yo pase yo ale avèk 300, plis pase ke 300 moun. Donk, jan nou di w la, se 3, nou ka presize pou ou, se 300 timoun, men genyen, donk, moun ki t ap jere timoun yo, paske se nan yon sant dakèy kote timoun sa yo te ye, nan yon, jan m te ka di l, nan yon pansyon, ebyen la, mezanmi, mesye yo debake yon bon jou la, nan semèn sa la, nèg yo pote ale moun, timoun yo avèk moun ki t ap siveye yo a. Donk, w a imajine w andedan yon peyi, lè yon nonm debake pou l pran 300 moun, sèke mesye yo byen analize, yo konn sa yo t ap fè, paske fòk yo vin a yon gwo machin ki pou pran 300, plis pase ke 300 moun. Paske la a, yo p ap fè de vwayaj, s on sèl kou pou yo mete yo nan machin, ebyen mesye yo pote ale la a, jan m di w nan lakou Nijerya la a, y ap chèche. Y ap chèche moun sa yo la, donk jiska mentnan yo poko kapab konn kote mesye sa yo sere moun yo. Donk bagay la boulvèse, se patou e ayè, e pa sèlman nan peyi lakou Dayiti, ebyen mezanmi mesye yo ap fè gwo aksyon, men nan peyi Nijerya la tou se gwo koze. Èske pèp nwa sa a se yon pèp ki kriyèl? Èske se pwouve n ap pwouve ke ki sa nou genyen kòm tanperaman, sa ke nou kapab fè kòm moun, èske se pwouve n ap pwouve etanke pèp nwa, nou pa ka viv ansanm, èske se pwouve n ap pwouve avèk lemond antye, nou menm nwa, donk nou pa gen manman, nou pa gen papa, nou pa gen awetan, sa vle di depi w pase, donk se baton, paske la, jan bagay la boulvèse nan peyi Dayiti, se konsa tou l ap boulvèse, bagay la boulvèse la nan lakou peyi Nijerya. Ebyen, jan m te di w lan la, w ap eskize nou, s on dezòd, nou te jis vle kòmanse, ebyen, paj jounal la avèk enfòmasyon entènasyonal yo. Donk, aprè pou nou kapab tonbe nan enfòmasyon nasyonal nan sa ki konsène nou dirèkteman. Ebyen zanmi oditè, oditris, bonjou, bonswa ankò, nou kontan twouve w jan n di w lan la. Ebyen la a nou pral voye kò nou nan lakou peyi Dayiti, donk se enfòmasyon sa yo ki plis enterese nou paske nou se Ayisyen, men jan nou di w la, radyo televizyon RJTH li menm li gen zye l patou e ayè l ap enfòme w, donk a chak fwa gen yon pwen. Gen yon pwen ki ap fè aktyalite nan peyi entènasyonal yo, donk nou menm n ap toujou kapab pase la a pou nou mete w okouran. Men n ap sèlman tann dosye Ayiti a fon ti frèt pou nou kapab mete tranch enfòmasyon entènasyonal la andedan donk jounal sa. Men pou le moman nou plis n ap plis rete, n ap plis fokis an Ayiti, se poutèt sa nou pa vle vini dirèkteman avèk tranch entènasyonal la andedan jounal la. Men byento l ap genyen nòmalman n ap pote anpil enfòmasyon entènasyonal pou ou. Ebyen kite nou di w la a. Jan sa te anonse la, donk Guy Philippe li menm li pa lwen la pou li libere, Guy Philippe, Guy Philippe pa lwen pou l libere, se sa ke Guy Philippe li menm li fè konnen. Ebyen Guy Philippe fè konnen l ale pi lwen, li fè konnen li menm li pa bezwen oken politisyen rabi, oken politisyen pouri pou kapab ede l, pou kapab ede l jwenn popilarite l, misye di li menm li pa bezwen moun ede l devlope lidèchip li, donk li menm li kapab devlope lidèchip li pou kont li. Donk Guy Philippe ale pi lwen pou l di konsa, li li tradui lajistis, ebyen, peyi Lèzetazini avèk peyi Dayiti la a. Donk, paske Guy Philippe di plent li depoze deja kont peyi Lèzetazini Damerik avèk peyi Dayiti, li di paske arestasyon n nan, ebyen, se te yon arestasyon ilegal, donk, se yon arestasyon ki pa baze sou anyen, paske le pire, c'est que yo arete yon senatè ki an fonksyon. Jiska mentnan, ebyen, Guy Philippe li menm la, misye toujou fè konnen, donk, li pa koupab, li inosan de sa ke yo repwoche l. Ebyen, se sa li fè konnen. E Guy Philippe avanse pi lwen, lè yo t ap poze l kesyon pou yo di Guy Philippe, ebyen, yo te di konsa, si ou kolabore, yo te kapab redui pèn ou. Men poukisa ou pa kolabore pou pèn ou te kapab redui? Ebyen kòm repons Guy Philippe te bay, ebyen Guy Philippe di li menm pou l ta kolabore fòk li ta nan yon bagay ki wrong, fòk li ta nan fè sa k pa sa a moun, li menm konsyans li pwòp, konsyans li klè, li menm li pa konnen li patisipe nan oken zak malonèt ak pèsonn, li pa nan konfyolo ak pèsonn, donk li menm li pa gen non moun pou l site. Paske si pou l ta site non moun, fòk li te patisipe nan kèk bagay ki wrong avèk moun sa yo. Donk, Guy Philippe li menm li di li pa patisipe nan anyen, anyen malonèt avèk pèsonn, paske li menm sèlman nèg yo vini, yo arete yon senatè de la République. N ap toujou rete sou dosye Guy Philippe yo, paske Guy Philippe li menm li fè anpil deklarasyon, anpil, anpil deklarasyon. Donk, fòk nou di w la, donk, lè yo di Guy Philippe, ebyen, poukisa l pa t site non moun, lè misye fin pale, ebyen, Guy Philippe di, donk, yo te menm di l pou l site, lè l rive, avoka l menm di l pou l, yo te di pou l site non Jean Bertrand Aristide, ebyen, Guy Philippe di li menm, li pou yon rezon, pou yon lòt, li pa site non Jean Bertrand Aristide, paske li pa gen anyen a Jean Bertrand Aristide, e paske Jean Bertrand Aristide se yon Ayisyen parèy li, sèlman yo kapab genyen yon diferans, se yon kesyon politik, se paske Jean Bertrand Aristide te debake nan lakou peyi Dayiti avèk plis pase 23 mil militè et ameriken nan peyi Dayiti, ebyen Guy Philippe di se prensipal pwoblèm ni avèk Ex prezidan Jean Bertrand Aristide, paske misye di yon patriyòt, yon vrè patriyòt pa dwe mennen etranje sou tèritwa nasyonal la. Ebyen misye di se sa ki pi gwo pwoblèm ni avèk ebyen Jean Bertrand Aristide. Li di li menm li pa konnen Jean Bertrand Aristide ni an pent ni an penti, donk li pa kapab fè manti. Donk, sou do l, li pa kapab livre Jean Bertrand Aristide bay blan. Donk, Guy Philippe te di, yo di l ou kapab fè on manti paske anpil moun fè l, ou te mèt fè on manti, ou te mèt di yon bagay ki pa vre, men Guy Philippe di li menm, li pa antre nan lojik konsa. Si y ap fè l yon bagay, donk, fò yo fè l li, fè l li pou kont li, men li pa gen oken Ayisyen li pral livre bay blan, paske li menm, li se yon patriyòt, li pa konnen anyen de Jean Bertrand Aristide, sèlman se te yon advèsè politik, li menm li pa konnen Jean Bertrand Aristide, li pa gen dosye sou Jean Bertrand Aristide, li pa pral fè manti bay blan sou Jean Bertrand Aristide. Ebyen, se deklarasyon sa yo Guy Philippe li menm te fè. Donk, lè jounalis la li menm t ap poze Guy Philippe kesyon, ebyen, Guy Philippe te pale, Guy Philippe te di li menm, etanke sitwayen, etanke politisyen, donk, ti prizon sa a pa kapab fè l bay lapolitik vag, ebyen, Guy Philippe di l ap tounen tou fe tou flam nan politik lè yo libere l. Ebyen, jan Guy Philippe ap pale a, li di ebyen, li pa lwen libere, men sèlman Guy Philippe pa t bay ki mwa, ki ane l ap libere, men sèlman li fè konnen li pa lontan libere paske yo redui nan pèn li. Donk, andedan prizon Lèzetazini nan moman n ap pale la, pou kesyon kowonaviris lan, ebyen la, yo eseye redui nan pèn kèk prizonye yo, paske pou pwoblèm maladi a. E Guy Philippe di tou li menm, paske yo pa repwoche l de sa yo repwoche l yo, yo wè se de mansonj, se manti, ebyen arestasyon l nan pa baze sou anyen, anyen, yo pa gen prèv, yo pa ka pwouve l. donk, sa ke yo repwoche l la. Donk, li di li te pa ta kapab ret nan prizon jiska mentnan, s on prizon l ap pran initil, s on prizon l ap pran pou sa ke l pa konnen. Se sa nou te kapab tande ki soti nan bouch Guy Philippe lè jounalis la t ap poze l kesyon an. N ap avanse, n ap avanse, jan nou di w la, bourik chaje pa kanpe. Donk nou di w sa, J-Benz RGTH li menm, li chaje koule ba avèk enfòmasyon. Donk, se avantaj sa ou genyen lè ou abòne a paj sa, paske enfòmasyon p ap manke w, enfòmasyon ou pa ka razè enfòmasyon, kote ou kapab razè lajan, men depi ou abòne avèk sa, depi ou abòne avèk RTGH, mwen ba w garanti enfòmasyon nasyonal kou entènasyonal, ebyen ou pa kapab razè sa yo. E sa k bèl la, enfòmasyon nou yo, ou mèt fè yo konfyans, paske isit la nou menm nan RJTH, nou pa voye monte, nou pale sa ki verifye, sa ki verite, e nou verifye enfòmasyon nou yo avan menm nou vin pale yo nan studio radyo televizyon RJTH, ki se televizyon, ki se radyo televizyon jenès ayisyèn isi o Brezil. Ebyen, n ap avanse, n ap avanse, kite nou avanse avèk enfòmasyon yo. Ebyen la, pa bliye pou pataje live lan, ebyen pou w kapab like, pou kite kòmantè. Donk, a chak fwa ou ba nou yon ti pous, ebyen sa fè nou plezi. A chak fwa ou pataje live nou an, ebyen sa fè nou plezi. Nou di w mèsi, mèsi. Ou pwouve ke w ap ede nou fè travay la avanse, ou pwouve ke ou genyen, ou mete konfyans nan nou e nou menm n ap fè plis efò, n ap fè tout sa k depann de nou pou nou kapab sèvi w plis, pou nou kapab pote plis enfòmasyon andedan lakay ou pou ou. Ebyen, kite nou avanse la. Donk, jan nou konnen an, nan semèn ki sot pase la, ebyen, mesye bandi yo nan peyi Dayiti la, yo menm, se sa yo, mesye yo sot fè yon gwo krim, yon gwo krim, donk, ki boulvèse la Repiblik. Ebyen, mezanmi, ann Ayiti, pwoblèm p ap fini, pwoblèm poko ka rezoud. A chak fwa y ap eseye rezoud pwoblèm, mezanmi, se pwoblèm k ap vini. Ebyen, nou prèske rezoud, nou prèske redui peyi Dayiti ak yon matematik, paske se sèlman pwoblèm ki gen nan lakou peyi Dayiti. Fòk nou di w nan moman n ap pale la a, gen yon fanmi, yon jèn ti gason sa a, ki t ap fè filo a, ebyen mezanmi, jiskaprezan moun sa yo pa ka konsole yo, moun sa yo se ak dlo nan je, moun sa yo se kòd mare ren, paske yo pèdi pitit gason yo a ki t ap fè filo a. Donk, kote asasen, bandi, vagabon yo menm asasine jenn ti gason sa a, tchak tchak li a kout kouto pou anyen. Ebyen, fòk nou di w la a, peyi Dayiti, se konsa l ye, paske yo asasine misye ak inifòm lekòl. Donk, se sa ki bay plis pwoblèm. Lontan nan peyi Dayiti, lontan, lè w te lekòl, lontan, lè w konn ap mache nan lari, ou t a inifòm lekòl sou ou, ebyen, ou te santi w an sekirite, ou te plizoumwen santi ou pwoteje. Ebyen, fòk mwen di w, jounen jodi an la a, pa gen bagay konsa ditou, ditou. Kit ou an sivil, kit ou a inifòm, ebyen depi ou pase mal, mesye sa yo y ap mete lapat sou ou, se sa ke yo bilye, yo pa fè w. Ebyen, fòk nou di w la, jèn ti gason an la, mesye yo pran li, pandan misye ap sòti lekòl, ebyen mesye yo antre la, yo sasinen misye, yo tchatchat misye a kout kouto dans la République, ebyen la, ansanm ak inifòm lekòl sou li. Donk, sitiyasyon sa, li bay pwoblèm, li bay tèt chaje nan peyi Dayiti. Lè w konprann, malgre jan sitiyasyon an ye, pou yon paran oubyen pou yon jèn gason ann Ayiti, kite m di nou zanmi, yon jèn gason la ann Ayiti ki aksepte ale lekòl, ki aksepte pran chemen lekòl, fòk mwen di l se yon nèg ki gen anpil karaktè e se yon moun ki gen anpil kouraj. Paske sa k ap pase nan la repiblik, fòk mwen di w, jèn gason la, si w pa gen tèt, ebyen si w pa gon objektif, si w pa gon kote ou vle ale, fòk mwen di w, lekòl p ap enterese w. Paske lè w ap gade la, dans la République, sèjousi, moun ki ale lekòl yo, yo soufri plis, moun ki ale lekòl yo, yo meprize plis, paske la, lè w fin lekòl, malgre ou goumen, ou goumen, ou fini lekòl, m p ap ba w garanti, ebyen. Ebyen, Leta, monchè Leta li menm, li pa gen anyen. Donk, apre ou fin fè lekòl, apre ou fin fè etid klasik sa a, ebyen, monchè Leta pa gen anyen l kapab ofri w. Donk, pa menm gen fakilte pou w ale. Donk, m pa bezwen di w, e si ou goumen, ou antre anndan yon fakilte Leta, ebyen, s on ane, se chak jou ou leve w al lekòl, w a konnen ou gen posiblite, ebyen, pou w konkli ane sa. Paske la a, gen timoun ki nan etnoloji, gen timoun ki nan fakilte de dwa la a, m p ap ba w manti, yo menm, yo pa konn kote yo gad. Pa egzanp, timoun etnoloji yo, timoun syanzimèn yo, ebyen la a, yo menm, yo pa ka di w konbyen ane lekòl yo pèdi. Donk, lè pou nèg la ta fini lekòl, ebyen, lè pou nèg la ta fini avèk etid la, m p ap ba w manti, se gade l gade l wè l rete 2 zan deja. Donk, ann Ayiti, se yon peyi, si yon etid ap koute w 4 an, m ba w garanti, nan peyi Dayiti, ou ka pran 6, 7 an, ebyen, pou w fè etid sa a, paske, donk, ane yo, se lè w wè yo fini, w a konnen ou pase yon bon ane nan peyi Dayiti. Sa vle di, yo pa janm bay nèg yo chans yo vre pou yo kapab ale lekòl la, pou yo kapab boukle, ebyen, sig detid la. Donk, ane pase sou ane, nèg la nan premye ane, ane pase sou ane, swa li nan katriyèm ane, li poko janm kapab mete sa atè. Donk, nèg ap gade, lè pou l ta nan twazyèm ane, katriyèm ane, e gade l gade l wè l nan premye ane, se gade l gade l wè l kole nan dezyèm ane san ke li menm se pa paske l al nan egzamen l pa pase, se pa paske l double, men se sitiyasyon peyi a ki pèmèt, ebyen, lè w antre nan fakilte ann Ayiti, ou pa ka oze ledwa pou di monchè, m antre an 2015, m ap fini an 2019, paske etid la se katran. Donk, ou pa ka oze ledwa pou di sa, paske etid katran sa a, se gade w gade l kapab setan, l kapab uitan. Donk, se konsa peyi Dayiti fonksyone. Ebyen, lè yon jèn gason la, li menm, li ame de fòs, li ame de kouraj, ebyen, li menm pou l kapab goumen, pou l kapab goumen, pèsevere, pèsiste avèk etid li. Ebyen, pou vagabon kriminèl pa wè ni sa pou yo fè, se ale retire lavi jèn gason sa a, li menm ki t ap goumen, ki t ap goumen, ki te gen yon rèv, ki kwè nan yon rèv, ebyen la a, yo mete fen nan rèv misye. Ebyen, menm jan, ebyen prèske, prèske menm jan Evelyne Sincère, donk, 2 jèn sa yo la, rèv yo, ebyen, rive atèm, rèv yo menm fini la. Donk, n ap mande jistis pou fanmi moun sa yo. Paske yo sipoze respekte moun dwe respekte nan peyi sa a, e elèv lekòl dwe gen valè, elèv lekòl dwe pwoteje nan peyi sa a, paske fòk nou konnen nou pa kapab konstwi yon sosyete, nou pa kapab gen yon peyi san ke ledikasyon li menm li pa au cœur de l'événement, san ke nou pa bay edikasyon li menm premyè plas li. Donk, nou p ap genyen peyi. Lè w ap detwi jèn etidyan, w ap tiye elèv lekòl, kite m di w, a kisa ou vle redwi peyi sa? Nan kisa nou vle tonbe ak peyi a? Donk, kounye a la, bagay la pran yon lòt dimansyon, se elèv lekòl, se etidyan, ebyen, mesye yo la, yo menm, yo fikse, donk, se yo, yo vle detwi. Donk, lè w pran yon peyi kote ou pa kapab, ou pa vle kite timoun ale lekòl, ou bloke l, timoun nan pa ka ale nan fakilte, e w ap detwi ti sa ke k ap goumen yo, ti sa ke ki gen konsyans, ki pran fòs, grangou, solèy, lapli, donk, ebyen, l ap pèsiste, l ap goumen. Se pa paske l konnen aprè filozofi a. Donk, li gen yon gran bagay k ap tann li, men se jis yon espwa. Li espere paske li menm, fyète l, se nan fini lekòl li wè l. Fyète l, se fè yon bout fakilte, se ladan l li wè l. Donk, paske gen anpil jèn ki konsa. Donk, yo gentan konnen se pa anyen serye, donk, k ap tann yo devan. Men, yo jis kwè nan fyète yo. Sa vle di, li santi l fyè. Menm lòske nèg la pa t ap gen yon goud nan pòch li, menm lòske nèg la konnen li fin lekòl, li p ap jwenn travay, men li ankò santi l fyè, li di monchè, m gen tèl fakilte. Oke? Li di monchè m fin lekòl. Donk, yo santi yo fyè. Se sa ki kenbe yo. Kèk ti jèn ou wè la a k ap pouse nan lekòl la, se sa. Se pa paske yo konnen gon anplwa, yo konnen gon kote lè yo fini yo pral mete yo. E pa paske yo konnen yo prezante elit la vre. Paske an Ayiti, ebyen etidyan yo, inivèsitè yo, yo pa ba yo anyen regle pou yo. Donk nou pa ka oze nou pale de elit entèlektyèl nan peyi sa. Ebyen pou nou ta pale de elit entèlektyèl, fòk ke nou ta kapab wè, ebyen kòmsi fòk nou ta ka wè touch mesyedam sa yo dan la politik, fòk nou ta ka wè touch mesyedam sa yo nan peyi a. Donk, èske nou gen yon elit entèlektyèl? Mwen menm, m kapab oze le dwa pou m di non. Paske la, pa gon nèg ki kap pale de yon bagay, de yon elit. Pa gon moun ki pral pale de yon klas pandansetan klas la, donk ou pa wè kisa l fè. Ok? Ou pa santi prezans li. Donk, tou senpleman, se pa paske yo pa gen volonte, men tou senpleman, se paske lapolitik ann Ayiti, ebyen, toufe yo, politik nan peyi Dayiti fini ak moun sa yo, politik nan peyi Dayiti fini ak elit entèlektyèl la. Donk, anpil dèfwa, yo oblije vann konsyans yo. Gen anpil ladan yo ki vann konsyans yo, e si yo pa vann konsyans yo, anpil dèfwa se tire yo tire yo, anpil dèfwa se anndan lekòl la menm, anndan fakilte a, yo vide yo atè. Donk, ebyen, yo oblije pe, yo pa ka pale, yo fè silans. Yo fè kòmsi yo pa egziste. Men, yo la, yo tou piti, paske fòs yo, vwa yo, pa kapab rive lwen, yo pa tande yo. Lè yo pale, se kòmsi moun sa yo pa egziste pou yo. Ebyen, yo oblije pe, yo oblije fè silans, paske yo pa vle kafe yo koule ak ma. Donk, ebyen, jèn ti gason sa a, ebyen, mesye, donk, nou te kapab di misye, paix à son âme, paske misye li menm, li fè vwayaj pou peyi san chapo, donk, yon vwayaj li pa t espere nan lè ke li fè vwayaj la. Men se sa peyi nou ofri, se sa Ayiti ofri, ebyen, ou menm jèn, Malgre tout sa yo, m ap toujou di w kontinye avèk etid ou, toujou kontinye avèk lekòl, kenbe, malgre jan peyi a ye la, donk, yon jou, donk, menm lòske ou t al lekòl ann Ayiti, li pa ofri w anyen, men ou pa janm konnen ki jou, ki lè ou kapab jwenn posiblite pou kite peyi sa. Men, lè w rive yon kote plizoumwen ou te konn gen kèk bagaj nan tèt ou kòm etanke entèlektyèl, m ba w garanti l ap pi fasil pou ou pou adapte w, l ap pi fasil pou ou, ebyen, ou menm pou ou woule kò w ke ou pa t konn anyen. Donk, se pa menm bagay yon nèg ki te ale lekòl, ki entèlijan, ki vwayaje avèk yon nonm ki pa t konn li a ekri ki vwayaje. Donk, se de moun diferan. Donk, petèt. Dèfwa, chans la gen dwa pa jwe menm jan pou nou, men an reyalite, lè w ap gade yo, se de moun ki nètman diferan. Ebyen, n ap di w, kontinye, kontinye, ou menm jèn gason, jèn fi, kontinye ale lekòl malgre jan sa ye. Ebyen, n ap avanse avèk enfòmasyon nou e sou radyo televizyon RJTH. Ebyen, n ap avanse kote kite n di w la, nan moman n ap pale w la la, donk, jan nou te di w la, lame Dayiti li menm, li fè grann premyè li, ebyen, nou ta kab di, apa de peyi lòk la, kote mesye dam sa yo menm te entèveni pou yo te kapab etire barikad, debloke wout nan peyi Dayiti, ebyen apa de sa, donk apa de aparisyon yo, yo menm afwontman pnh la, ebyen kèk, nou pa ka di pnh la, men se Fantom 509 yo, ebyen avèk mesye dam militè yo, ebyen la, fòk nou di w, mesye dam militè yo la, yo kapab, yo refè aparisyon yo yè, nan semèn ki sot pase yè la, ou te kapab wè nan lari a, ou te kapab konstate nan lari a blòk Riyèl Alèt, Bisantnè, desann sou zòn Vilaj de Dye, Pòtay Leyogàn, ebyen ou te kapab konstate, ebyen nan operasyon k t ap mennen, ou te kapab konstate, ebyen la, udmo, Boyd, ou te kapab CIMO, ebyen akonpanye avèk, ebyen avèk lame Dayiti, plis ou te kapab USGPN, ou te kapab konstate kò sa yo, ebyen la yo menm, yo t ap fè travay yo, soti Pòtay Leyogàn, pase Riyèl Alèt, desann Bisantnè pou antre anndan gòj Vilaj de Dye, ebyen nou te kapab wè la, ebyen mesye dam sa yo menm, yo t ap fè travay yo. Men jan n ap di w la la, Lame Dayiti te sèlman parèt prèt tèt li, men mesye yo pa entèveni, mesye yo pa antre andedan Vilaj de Dye. Donk, fòk nou di w, moun ki penetre Vilaj de Dye, se mesye polisye yo, men se pa militè yo. Donk, se mesye polisye, mesye dam polisye, polisyè yo. Donk, se yo menm ki penetre anndan Vilaj de Dye. Nan moman n ap pale avè w la la, ebyen lapolis li menm mete baz li, lapolis mete so li sou Vilaj de Dye. Donk, nan moman n ap pale la, bandi anndan Vilaj de Dye nan pwoblèm, Izo gen pwoblèm. Ebyen nou pral ba w deklarasyon Krisla li menm fè. Donk, nan moman n ap pale avè w la, donk dosye G9 la, donk se prèske pa egziste ankò, paske aprè Babekyou li menm ki t ap jwe gwo wòl sa nan lakou peyi Dayiti, Babekyou li menm ki se, kòm sa m te ka di, moun ki la k ap relye branch yo, moun ki te vle mete gwoup sa kanpe. Donk, pa bliye Babekyou li menm li nan gwo pwoblèm. Nou kapab di sa Babekyou nan mawon, paske la pèsòn pa gen nouvèl Babekyou, pèsòn pa konn kote Babekyou ye. Gen moun ki di Babekyou pral pati. Donk, on pakèt bagay di, gen moun ki site non 2 peyi, gen posiblite yo di, donk, Babekyou kapab ale nan peyi Kolonbi oubyen nan peyi Jamayik. Donk, tout sa yo se bagay moun ap di. Donk, se pa de vèsyon nou kapab fè konfyans. Men tou senpleman, sa n ap di w la a, ebyen, aktyèlman la, G9 e alye, G9 an fanmi e alye, li menm, li prèske pa egziste ankò. Donk, bagay la melanje nan peyi Dayiti, bagay la melanje bay Izo, Izo nan pwoblèm. Ebyen la a, kite m di w la, donk, ebyen Krisla te eseye pale avèk Izo, non, Ti Lapli, Ti Lapli te eseye pale avèk Izo, ebyen la a, kisa Ti Lapli te di Izo? Ti Lapli di Izo li menm, monchè, ou konn sa k pase, mete moun ki nan men w yo deyò, Fon poze sou bagay la, ebyen pa bliye mesye sa yo anndan vilaj de Dye oubyen chak gwoup bandi sa yo, yo toujou konn jwenn kòb. Donk yo toujou gon sous k ap finansye yo. Ebyen sous de finansman nèg sa yo fon bloke, fon kanpe. Kidonk mesye yo manke lajan. Ebyen la, ebyen mesye yo retounen nan aktivite yo te konn ap mennen, aktivite pran kamyon manje, ebyen aktivite pran moun. Ebyen mande lajan. Mesye yo retounen donk nou sonje donk sa Babèkyou konn ap di, Babèkyou li menm li di G9 la an fanmi an kanpe depi yon nèg nan kesyon pran moun, nan kesyon al vòlè bagay moun, li menm li pa an afavè donk se te toujou sa Babèkyou t ap preche. Donk pa bliye lè Ti Lapli te fè bagay la ok lè Ti Lapli te pran nèg la la. Oh Betty Loisir, kouman nou ye? Mèsi paske wap swiv live lan. Ebyen nou anfòm, nou anfòm. E nap pote enfòmasyon, nap pote enfòmasyon bay piblik la, bay moun, paske se dwa nou, se devwa nou pou nou bay enfòmasyon. Ebyen kite nou di w la, donk ebyen lè Ti Lapli li menm se youn nan nèg nou konnen. A chak sa l fè li menm li kanpe dèyè l s on nèg ki pa nan di ki pa lè l fè on bagay li pa nan di l pa fè l li pa nan plede se yon nèg li menm ki toujou la lè l fè on bagay li kanpe l pran radyo l di wi se li k fè l donk nou te gade nou te wè donk. Kòman Babercue li menm te konprann ebyen sa ke ebyen Ti Lapli te fè a? Ebyen la, ebyen lè Ti Lapli li menm eseye pale avèk Izo, ebyen pou l di Izo monchè, gade sa m ap di w, Izo, ebyen li di Izo, li te di Izo, ebyen gade monchè Izo, fon kanpe, fon kanpe, fon kanpe, fon kanpe sou dosye sa a, ebyen mete moun yo deyò, paske si ou pa mete moun yo deyò, bagay la ap melanje ba ou. Ebyen kite m di w la a, Izolan pa t tande, Izo pa t tande, Izo pa tande, Izo pa met moun yo deyò, Izo kenbe moun yo, sekestre moun yo, ebyen kite m di w lapolis rive sou li, ebyen Ti Lapli di li menm li pa pral ede Izo nan batay sa. Ha! Tande byen wi sa m di w. Gran Ravin avèk Vilaj de Dye fon sèl. Donk, anndan Vilaj de Dye se Izo k ap dirije. Manno. Izo Manno. Ebyen, anndan gravin, nou genyen Toupwisan Ti Lapli. Ebyen la, Toupwisan Ti Lapli li menm, li te eseye pale a Izo, li te eseye fè moral Izo, paske li menm, donk, nèg sa yo tou, sa vle di yo gen alye yo. Ti Lapli gen dwa petèt okouran de ki preparasyon k ap fèt, ki nivo bagay la kapab rive si Izolan ap fè rezistans. Ebyen, Ti Lapli voye yon mesay klè bay Izo. Li rele Izo. Li di Izo, monchè, pito w bay vag. Moun ou pran yo, mete yo deyò. Libere moun yo. Si w pa libere yo, Izo, bagay la p ap bon ba ou. Paske, tande byen, ou se bandi, ou se yon vagabon. Sa vle di, ou se yon nèg ki ilegal. Tout sa w ap fè se bagay ilegal, yo pa legal. Donk, kounye a w konprann ou kapab kanpe anfas yon fòs ki legal, ki vle travay? Non, monchè, li pa posib. Li pa posib. Se swa ou mete zam ou atè, ou bay lapolis arete w, se swa nan echanj de tir ou tonbe, oubyen ou mawon. E twa sa yo wi. Nan tout nèg yo, chèf gang yo, yo konnen wi. Yo konnen 3 bagay sa wi. Se swa yo pote tèt yo ale yo pran prizon, se swa yo tonbe, se swa yo mawon. E klè wi. Anben, e bagay la e konsa li ye. Donk, nèg yo k ap fè l la, yo konnen e 3, e 3, e 3, e 3, e 3, e 3 bagay sa, e santans sa yo k ap tann yo. Donk, Izo santi li menm ponyèt li plen, li santi l kapab goumen, ebyen la a, Izo di Ti Lapli, gade m p ap di w monchè, mwen menm moun ki nan men m yo la a, m p ap mete yo deyò. Dayè se mwen ki kòmandan, se mwen ki chèf, m p ap mete yo deyò. Ebyen, Ti Lapli di misye, pa gen pwoblèm monchè, bòn chans. Ebyen, Ti Lapli se yon nonm ki entèlijan, ou pa wè kisa l pran pòz l ap fè la, l ap fè lopital. Li poze l, ou pa tande Ti Lapli semèn sa yo, ou pa tande Ti Lapli ap chante, ou pa tande Ti Lapli pran radyo di men sa l fè, li poze l ap fè sosyal. Donk, se yon nèg k ap jwe yon wòl entèlijan, pandansetan li konnen gen avi de rechèch dèyè l. Li konnen depi lapolis kwaze l, se swa yo arete l, se swa l tonbe, se swa li pot tèt li, swa l mawon, paske nèg yo konnen. Ebyen, li rele Izo, li di Izo, monchè, ou pa kapab kanpe anfas fòs legal sa pou fè rezistans. Sa k pral vin pou ou la, Izo, monchè, se pa bagay piti. Ebyen, Izo pa t tande l pa wè, Izo kenbe. Premyè entèvansyon militè fè e polisye yo fè, se pa anyen. Izolan moute radyo, Izo moute radyo, Izo fawouche polisye yo. Li di nèg yo se tenten. Oke, li moutre retwovizè cha li te kraze. Donk, pa gen pwoblèm. Lapolis eseye fè yon dezyèm entèvansyon ankò, pa gran zafè. Ebyen, twazyèm entèvansyon an la, m p ap ba w manti, bagay yo melanje nan katye Matisan, pli presizeman nan Vilaj de Dye, nan moman ke n ap pale avè w la la. Chèf bandi Izolan gen pwoblèm, chèf bandi Izo gen pwoblèm, chèf bandi Izo nan pwoblèm. E sa k bon an, anpil sòlda Izo deja kouri kite Izo. Sa vle di, nan lè n ap pale avè w la la, baz 5 segonn li redui totalman. Izo prèske pou kont li, anpil sòlda kouri kite sa. Paske pou sa yo wè k deyò a, pou jan yo wè lapolis deside y ap mache sou yo, ebyen mesye yo menm yo di, gade, m pye sa m te manje m pa t ba ou, m mete deyò. Nou te kapab wè nan yon videyo k t ap sikile, ebyen kisa Izo te fè yon patnè nan premye entèvansyon ke lapolis te fè. Ebyen la a, lapolis te fè yon entèvansyon, ebyen misye gèlè te kouri, youn nan sòlda yo te kouri lage kò l nan lanmè a, ebyen Izo te rele l, li tire, li ba l yon bal sou do pye. Pou prensip, ou pa gen dwa kouri. Donk, se sa kòm koreksyon, se sa misye te jwenn, li tire l sou do pye. Rele l pote pye a vye, tire sandal nan pye l, li ba l sou do pye l. Donk, nèg sa yo se tou pwisan yo ye, donk se prèske m ta di nèg sa yo se Bondye yo ye. Paske yo panse yo menm anyen pa ka fè yo, donk pa gon jou pou yo. Ebyen, yo toujou vle fè sa yo vle nan sosyete a. Ebyen la a, nan moman n ap pale la a, nou pa bezwen di w, anpil sòlda kouri kite Izo. E Ti Lapli kanpe l di Izo li menm, li p ap ede l nan dosye sa a. Li pa foure men l nan dosye sa a. Nan moman n ap pale avè w la la, nou pa ka di w si Izo anndan. Vilaj de Dye, oubyen si Izo voye kò l Gran Ravin. Lè nou konnen Gran Ravin se alye Izo. Sa vle di, lapolis gen dwa sakaje anba Vilaj de Dye, Izo gentan jwe kwen, li lage kò l Gran Ravin. Li lage kò l Gran Ravin. Donk, Ti Lapli tou di l li menm nan dosye sa, li p ap met sòl la deyò pou li, li p ap vin ede l, paske li te pale l. Donk, Izo pa t tande. Ebyen fòk nou di w la, lapolis li menm, premye bagay lapolis fè, lapolis mete dwòn anlè, ebyen dwòn yo kapte imaj, ebyen la, yo rale dwòn nan desann nan baz, ebyen la, imaj yo analize andedan nan baz lapolis, ebyen operasyon an prepare konsa, twazyèm operasyon an. Donk, s on operasyon ki prepare apati de dwòn, dwòn yo al pran imaj. Bèl operasyon, dwòn yo al pran imaj, yo gen kontwòl nèg yo, paske pa bliye lè dwòn nan sou tèt ou se kamera, donk tout sa l jwenn l ap filme l, l ap anrejistre l, li pran tout sa, tout sa k pase l pran l, kidonk yo wè baz nèg yo. Ok, ebyen la a, ebyen yo pote imaj sa a, imaj sa a ke dwòn nan pran, ebyen nèg yo yo menm y al analize l andedan baz pnh la. Ebyen, yo prepare twazyèm entèvansyon sa a anndan Vilaj de Dye. E sesi, twazyèm operasyon sa a, nèg yo al avèk bouldozè, yo kraze kay. Yo kraze yon pakèt kay. Donk, kay sa yo kraze, se paske, ebyen, dwòn nan li menm ba yo kòm kay sispèk. Se sa wi mwen eseye konprann nan analiz k ap fèt la la a. Donk, se sa fè m di w lè w branche radyo sa a, ou konprann, ou gen enfòmasyon, ou konprann, nou fè bèl analiz, ou konprann pi byen sitiyasyon an. Donk, pou pa okipe moun k ap voye moute deyò a. Ebyen, se apati de imaj dwòn nan bay, Ebyen la, pa gen pwoblèm, ebyen lapolis analize, lapolis di vwala, ebyen twazyèm operasyon sa, men kòman l ye, kay sa yo, kòm kay sa yo, yo gen yo kòm refij, kòm kay sa yo, nou sispèk yo se kay sispèk yo ye, ebyen kisa n ap fè, nou konnen li gen dwa pa fasil pou nou jwenn yo anndan, nou pral kraze nich yo. Donk gad kot sou lanmè. Se sa m t ap di nan premye entèvansyon lapolis te fè, m te di ou pa ka pral fè yon entèvansyon anndan Vilaj de Dye, donk yo gon lanmè dèyè yo a, donk lamè a li menm se yon pòt de sòti li ye pou yo. A ment repriz ke lapolis rive anndan Vilaj de Dye, ebyen mesye yo yo menm yo pran wout lanmè pou yo, yo retire kò yo. Ebyen twazyèm fwa sa a, lapolis ale avèk gad kot, yo mete bato. Ok yo mete ti bato gad kot yo sou lanmè a la ap kontwole nèg yo, sa vle di nèg yo paka pran lanmè, donk yo oblije rete anndan vilaj. Ebyen nan moman nap pale avèw la la gwo netwayaj ap fèt nan vilaj, anpil kay kraze, donk se pa premyè fwa lapolis fè entèvansyon kraze kay la, nou sonje se apati de kraze kay ebyen yo Anèl Joseph. Ki nan prizon kounye a te twouve bagay la di pou li, Anèl te pran pwovens pou li. Donk, se lè yo te vin kraze valè kay sa yo donk. Sa vle di, sa polisye yo ap fè a, yo konprann li, yo konnen l tou. Donk, se pa yon bagay y ap fè pou la premyè fwa. Donk, gen anpil moun k ap pale, se tenten, se sesi, se sela. Men non, analize pou nou wè. Apati de kisa Anèl sispèk Pòtoprens vin twò cho pou li? Anèl te vin moute al Latibonit. Hein se paske lè lapolis te entèveni lapolis te kraze kay Anèl te kraze yon valè kay pou Anèl donk san nul dout kay sa yo se kay ki te konn kache sòlda Anèl se kay Anèl te gen li menm poul te fè sak pa sa piske lapolis krazel kounya paske pa bliye bandi yo tou yo itilize zòn estratejik. Kay sa yo te, yo te plase nan de lye estratejik, nan de zòn estratejik anndan vilaj la. Sa vle di lapolis pa t ap janm kapab nik met pye l atè epi pou l antre anndan kay sa, piske nèg yo gen bon bagay nan men yo tou. Donk, nou konnen ki kalite manch, ki kalite am a fe, ebyen bandi ann Ayiti yo menm genyen nan men yo. Ebyen, lapolis jwe l jwe, yo kraze kay la, yo dechouke kay la, lè Anèl sispèk bagay la twò rèd pou li, ebyen Anèl moute pòs Pyewo. Ebyen, lè Anèl moute pòs Pyewo, ebyen mesye a ale nan pòs Pyewo Anèl, al fè lwijanboje, ebyen sa k pran nan li pran nan bal moute. Ebyen la, y al transpòte l lopital bagay, ebyen kout telefòn fèt, yo arete l. Donk, se menm estrateji sa la, lapolis itilize pou Izo. Se vre, m toujou di sa, nan entèvansyon polisyè yo, pa sèlman ann Ayiti souple, fò souvan genyen dè domaj kolatero. Oke, fò souvan genyen dè domaj kolatero nan tout entèvansyon polisyè k ap fèt, pa sèlman ann Ayiti. Donk, se nan, w ap jwenn nan kay ke mesye yo kraze la, gen kay sitwayen pezib. Nou pa inyore sa. Gen kay sitwayen pezib. Men tou, w ap jwenn gen kay vre ki te sèvi de anbasad pou mesye gang sa yo. Donk bagay la se konsa l toujou ye. Paske kisa l ye? An nou fè yon analiz. Pou jan mesye bandi yo kowabite avèk popilasyon an, l ap difisil pou lapolis al fè yon entèvansyon pou pa genyen domaj kolatero. Se de bagay k ap vrèman, vrèman difisil, nou pa di enposib. L ap vrèman difisil. Paske kote mesye yo abite, donk, nèg yo tou abite ansanm a moun yo, donk, si pa ka genyen domaj kolatero, ebyen m ba w garanti, defwa l ap toujou difisil pou gen de entèvansyon miskle k fèt anndan Vilaj de Dye. Kounye a w ka di lapolis la pral fè entèvansyon lannuit, lannuit popilasyon menm pa toujou nan lari. Popilasyon vilaj la toujou nan lari tou. Donk w ap tande deklarasyon kèk ladan yo ki te di w se bandi yo k ap ba yo sekirite. Se pou montre w kòman moun yo kowabite, kòman moun yo alèz avèk bandi yo. Donk nan entèvansyon lapolis yo ap toujou genyen domaj kolatero. Donk fòk nou aprann sa. Paske pou jan bagay la ye a, paske se pa rankontre lapolis rankontre avè yo, bat li kenbe yo, oubyen e pa sou tèren net y ale y al batay, men mesye yo rete nan kè popilasyon an, anndan inosan yo, epi y ap batay a lapolis. Donk, nan batay, ap toujou gen sa. E se si domaj kolatero yo, yo pa sèlman rive ann Ayiti, yo repete dan lè gran peyi. Oke? Paske jan vilaj la fèt la la, en, donk, kounye a polisye yo kraze yon valè kay. Donk, gen kay malere malerèz ki kraze vrèman. Paske n ap sonje, ou kapab konprann, mi kay ou a, li kapab sèvi dekoupe yon lòt kay yon moun. Sa vle di yon sèl mi kay kapab sèvi de kay, admettons le cas. Donk, mi kay sa, se te kay bandi epi sitwayen sa te abite a se yon sitwayen pezib. Donk, lapolis al kraze. Kay sitwayen sa ap kraze tou. Paske jan konstriksyon yo fèt la, admettons le cas, pandan y ap kraze kay sa, l tonbe sou lòt la, l ap kraze. Sa vle di ap toujou genyen bagay, jan de bagay sa ap repete. Y ap repete. Donk, jan zòn nan fèt la, jan konstriksyon an fèt yo, e jan mesye bandi yo, yo menm, yo kowabite avèk popilasyon an. Donk, se ansanm rezon sa yo ki pèmèt a chak fwa w wè entèvansyon fèt anndan Vilaj de Dye, sitwayen yo ap plenyen. Oke? Se menm jan si y al fè l anndan Gran Ravin, se menm kout baton an. Y al fè l anndan Lasalin, Bèlè, Site Solèy. Se menm kout baton yo, paske jan moun yo abite a, jan kay yo fèt yo. Oke? Ebyen la a, kite m di w, nan moman la a, gwo bagay ap fèt. Ebyen, lapolis toujou anndan kè Vilaj de Dye, ebyen, nou pa konnen kote Izo ye pou le moman. Donk, se enfòmasyon n ap chèche, ebyen, m pa, nou pa, nou pa, n ap di w, depi nou jwenn enfòmasyon an aswè a la, ebyen, n ap moute, n ap fè live pou nou di w monchè, men kote Izo ye pou le moman. Paske nou menm se konsa n ap chèche enfòmasyon, n ap fè kontak, depi enfòmasyon an tonbe, nou alète w. Paske se sa, nou dwe enfòmasyon. E poutèt sa ou abòne avèk paj RTJH la, e sa fè w abòne avèk paj Bens Fier la. Donk, pou w kapab genyen enfòmasyon. Ebyen, An nou fon kout pye la, an nou kite koze bandi yo, an nou fon kout pye pou nou gade zafè elektrisite nan peyi Dayiti. Ebyen, jan sa te pwomèt, depi kèlke mwa, nou kapab di kèk ane menm, ebyen, Mesye prezidan Jovenel Moïse, ebyen misye te toujou gen yon sèl diskou, se diskou kouran 24 sur 24 la. Donk, anpil moun pa renmen n pou sa, anpil moun renmen n pou sa tou, anpil moun di l mantè, anpil moun di l serye, donk vise vèsa. Se konsa bagay la te ye, e pa te ye, se konsa bagay la ye dans la République. Ebyen, efektivman, nou te kapab wè, ebyen, machandiz la livre nan lakou peyi Dayiti. Machandiz yo livre. Materyèl ki pou pwodui kouran an, ebyen, materyèl yo, yo livre nan lakou Pòtoprens. Nan moman n ap pale avè w la la, materyèl sa yo sou tèritwa. E materyèl yo livre, yo tou akonpanye avèk teknisyen ki pou al fè enstalasyon yo. Donk, nou ta prèske di, Zafè kouran an, mwen menm m pa renmen di 24 sur 24 la, zafè kouran an prèske yon reyalite. Paske nou toujou pale a rezèv isit la. Nou pa ka di l reyalite a 100 pou 100. Donk materyèl rive se vre, teknisyen la se vre, materyèl yo poko enstale. Nou menm se lè materyèl yo enstale. Epi popilasyon an kòmanse di li gen 18 è, li gen 15 è, li gen 17 è, 20 è oubyen 22 zè kouran. Kounye a nou kapab wè, nou wè ke nou anndan reyalite a. Donk, se pa premye fwa sa ap fèt nan peyi Dayiti, mwen menm, nan zòn kote m soti a, donk, gen motè ki vini pou bay kouran, Motè enstale, tout bagay fèt, men pa janm gen kouran vre. Ou konprann? Sa vle di, se pa premye fwa nan peyi sa, se yon sitiyasyon ke mwen menm m abitye avè l, mwen viv avè l. Donk, gwoup elektwojèn vini, tout bagay vini, teknisyen enstale tout bagay, yo fè tès, tout bagay mache nan jiska jiska mentnan, nan moman ke m ap pale avè w la, ebyen nan zòn kote m soti a ki se Gresye, ebyen bon m di w, Motè sa a rete kraze pa janm genyen elektrisite a vre. Li pa janm itilize pou elektrisite popilasyon, pou l bay popilasyon an kouran. Donk, jiskaske se kouran edh ki rantre aktyèlman la a. Donk, men motè sa a ki te vini pou te bay kouran, donk nou ta endepandan de kouran edh, Ebyen fòk mwen di w motè sa kraze san pa janm gen anyen k fèt. Donk jan de sitiyasyon sa yo nou abitye avè yo. Se sa k fè nou fon rezèv lè n ap pale de elektrisite 24 sur 24 ebyen prezidan Jovenel Moïse ap pwone a. Ebyen nou di w li livre materyèl yo, si m pa twonpe m materyèl sa yo se Kafou yo prale. M kwè se Kafou yo pral enstale, si m pa twonpe. Ebyen la, n ap tann, nan konbyen tan, nan konbyen mwa, ebyen, kòmsi materyèl sa yo, yo menm, y ap kòmanse antre an fonksyon, y ap kòmanse sèvi popilasyon an. Mwen menm, m toujou di sa. Kit yon nèg ou pou ou pro Jovenel oubyen ou kont Jovenel, donk zafè elektrisite nan yon peyi se yon obligasyon. Tande byen sa map di la wi. Zafè elektrisite se yon obligasyon nan yon peyi. Donk, mwen pa wè rezon yon prezidan eli ap pwone yon kouran, yon elektrisite 24 sur 24 nan yon peyi, donk pou sa tounen yon fawouch. Se kòmsi gen de bagay ki enposib pou nou an Ayiti. Se kòmsi Ayiti a se yon peyi ki apa, gen de bagay sa pa ka reyalize. Donk, peyi sa pa ka gen kouran. M twouve kèlke pa, se dwòl. Paske, nous sommes au 21e siècle, ebyen, anpil peyi, pou n pa di tout peyi, anpil peyi konnen sa k rele elektrisite. Donk nan zòn nan, nou fè pati de Karayib la, ebyen m panse se nou menm ki pi mal nan zafè elektrisite. Se lakay nou ki gen plis moun ki pa konn sa k rele elektrisite. An nou serye. M panse, menm lòske peyi a pa gen, pa ta ka gen limyè 24 su 24, pandan 5 an prezidan Jovenel Moïse, analiz k ap fèt la wi, e pa pou non, e pa paske m pou non, men n ap fè analiz etanke dè sitwayen. Ebyen, si prezidan sa moute, li di konsa l ap eseye limen 24 su 24, 4 a 5 vil. Pa egzanp, li di m ap limen Pòtoprens, zòn metwopolitèn nan 24 su 24. An nou kanpe la. Nou, bon, m te ale, m te di 4 a 5 vil. Pa egzanp, li moute, li di, bon, m ap limen. Pandan 5 an m nan, m pran responsablite m pou m limen metwopolitèn nan 24 su 24. Mwen menm, kèlkepa, m panse se yon gwo efò, se yon bèl efò pou moun dwe aplodi. Donk, si l limen zòn metwopolitèn nan 24 su 24, n a konprann kantite prezidan peyi Dayiti pase, si yo chak ki te moute te genyen nan tèt yo limen yon vil 24 su 24, ou ta konprann èske Ayiti pa t ap gen kouran 24 su 24 kounye a? M pa konprann, m pa wè si w konprann, m pa konn si w konprann sa ke m ap di a. Se paske si prezidan sa a moute se vil Okap li limen, oke pa gen pwoblèm. Moun Okap pa bezwen goumen al kraze oubyen koupe fil wot tansyon, koupe poto ki kenbe fil, non. Nou pa bezwen fè sa. Sa pa gen plas li. Tann. Pral gen yon lòt moun k ap eli. Ebyen lòt moun k ap eli a li menm, kounye a vil sa a, zafè kouran rezoud. Paske nou se yon ti peyi, nou se yon peyi pòv. Nou pa ka fè bagay yon sèl kou. Fòk nou konn sa. Fòk nou aprann sa. Paske lajan nou pa gen lajan. E pwoblèm nou yo anpil. Men fòk nou kòmanse aprann rezoud pwoblèm yo ti kal pa ti kal. Ti kal pa ti kal. Ti kal pa ti kal. Finalman, n a wè si n ta rezoud yon 50, yon 60 pousan nan pwoblèm yo. Paske nou p ap janm ka rezoud yo a 100 pousan. Men omwen, si nou ta rezoud kantite pwoblèm peyi sa genyen a 50 pousan, bon, kite m di, menm lè pwoblèm nou ta rezoud a 40 pousan ann Ayiti, m p ap ba w manti, w ap gentan yon lòt peyi, w ap gentan yon lòt fòm sosyete. Ebyen, pou pwoblèm yo rezoud a 40, a 50, a 30 pousan, Fòk nou abitye manyen pwoblèm yo ti kal pa ti kal. Paske se yon peyi pòv, premye bagay pou nou met nan tèt nou, konnen se yon peyi pòv, nou pa gen anpil lajan, nou pa gen gwo lajan. Ebyen avèk le peu qu'il soit, n ap eseye rezoud sa ke nou kapab nan yon ti tan. Ebyen 5 an prezidan X fini, 5 an prezidan A pral moute, 5 an prezidan A fini, 5 an prezidan B pral moute, chak moun eseye manyen yon bagay. Eseye manyen yon bagay. M pa t ap ba w manti. M pa t ap ba w manti, anpil, anpil ti pwoblèm t ap rezoud. E, kite m byen, tande byen sa m ap di. Si n ap prezante yon bilan, yon bilan sou gouvèneman Jovenel Moïse la, kite m di nou sa, e ou wè l pa janm pale de bilan, lè yo pral lè yo pral prezante bilan sa yo ba nou, n ap eseye wè, n ap wè, gen anpil bagay ke prezidan Jovenel Moïse reyalize nan peyi Dayiti. Ke yon valè moun pase pa t janm reyalize. Ok! Kite m di nou sa. Paske bilan nan, Se vre, bilan an pa otòp non, men bilan prezidan Jovenel Moïse sou reyalizasyon n yo, si n ap kanpe, n ap kenbe reyalizasyon, sou reyalizasyon n yo, se sa m wè mesye, kòmsi mesye opozisyon pa mete an efikas. Yo pa mete an evidans. Yo pa janm prezante bidjè, bilan. Yo menm, ou se opozisyon, epi w prezante bilan prezidan an, reyalizasyon l pandan 5 an oubyen pandan 4 an. Paske, si w se opozisyon, fò w gon zye w, fò zye w sou tout bagay. Eseye fè yon konferans de près, epi prezante bilan an. Lè sa a, n a konprann, lè n pral konpare bilan Jovenel Moïse avèk yon pakèt lòt prezidan, ebyen nou menm, Ayisyen, n ap eseye tire yon leson e n ap sezi wè sa. Mwen menm, fòk m di nou sa, isit la, m se yon prezantatè, se yon emisyon m fè. M pa gen fòs kote. M pa ni pou, m pa ni kont. Sèlman m se yon Ayisyen konsekan. M ap rann peyi m yon sèvis. M ap rann popilasyon m yon sèvis ke m dwe yo. Donk, chèche enfòmasyon se yon obligasyon l ye pou mwen, paske se domèn mwen, se nan sa m fòme, se li m gen kòm pwofesyon, se li m gen kòm metye. Donk, se yon obligasyon li ye pou mwen pou m chèche enfòmasyon, ebyen pou m kapab pote bay popilasyon m. Donk, m santi m fyè, m santi m kontan paske mwen menm m ap egzèse pwofesyon m, sa ke m konnen. Ebyen, nou gen yon zye, yon zye trè kritik. Donk, se pa kritik pou nou detwi moun, men nou se yon moun k ap veye tout bagay. Paske nou pa kite le fanatisme pote nou ale. Men nou eseye, nou mete bagay yo nan lòd yo, nou mete bagay yo jan yo ye a. Se sa k fè m di w emisyon an nenpòt moun kapab tande l. Kit ou te opozisyon, kit ou te pouvwa, ou kapab tande. Paske analiz nou yo se de analiz ki nòmal. Kit yon gwoup moun ki fè pati de la de lopozisyon, yon gwoup moun ki fè pati di gouvèneman, donk moun ki pou, moun ki kont, ou kapab tande e ou kapab reyaji. W ap wè sa ke n ap di yo la. Se de analiz n ap fè, se de bagay ke nou met tèt nou, n ap swiv aktyalite yo epi nou fè analiz yo nou pote ba ou. Poukisa opozisyon an pa vini avèk yon prezantasyon bilan prezidan Jovenel Moïse, pa egzanp, nou sot pale de 18 novanm. Se yon bèl dat. Gon pakèt dat istorik ki pase nan peyi a, donk mesye yo plis pran yo pou fè bri, pou fè sesi, pou fè sela, pou enpeche moun sòti, pou enpeche moun al nan aktivite. Donk, m di w sa yo pou mwen menm, se de bagay kòmsi se lave men fi atè. Nou nan opozisyon, nou di ke nou fòme yon opozisyon, enben opozisyon an pa la pou detwi, men opozisyon la pou konstwi, opozisyon la pou akonpanye le pèp, opozisyon la pou ouvri zye pèp la sou sa ke prezidan li menm ta anvi fème zye pèp la, sou sa ke prezidan li menm ta anvi bay manti, opozisyon an la pou bay li jan l ye a. Fè yon bilan pandan 4 an oubyen pandan 3 zan prezidan Jovenel Moïse prezante bay popilasyon an, di mesye men sa Jovenel Moïse reyalize pandan tan l lan. Nou pa gen kouraj pou nou fè l e nou pa fè l. Lè nou fè l, fòk nou konpare l avèk kèk gouvèneman ki pase. Se sa wi. E lè w pral jije, donk ou pral konpare l sou kèk gouvèneman k pase, ou pral konpare l a kantite èd ki antre dan la repiblik sou gouvèneman n nan avèk gouvèneman X oubyen gouvèneman Y. Donk, kòm emisyon sa a, jèn yo ap gen chans retande l, donk s on bèl emisyon. Se sa, lè w branche radyo a. Donk, ou pa ka di m lè w ap tande emisyon sa a, ou santi w gon pwoblèm. Donk, se pa pale anpil, se pa voye moute, men n ap fè analiz politik, n ap fè deba politik, n ap prezante yon seri de reyalite ke ki genyen lakay nou, mesye yo kache, yo pa vle prezante ba nou. Ebyen nou menm, n ap analize yo ansanm avè w. Donk, ou pral prezante bay la Repiblik, ebyen vwala, sou gouvèneman X, peyi a te resevwa 100 milya dola èd. Egzanp wi, silvouplè. Sou gouvèneman Jovenel la, peyi a resevwa 150 milya. Ebyen, sou gouvèneman X la avèk 100 milya, li te reyalize X. Ebyen, sou gouvèneman Jovenel Moïse la avèk 150 milya, li reyalize X. Donk, men moun ki gaspiye plis, men moun ki plis pa fè anyen, men moun ki fè. Donk, se yon seri de ekwasyon, ekwasyon an osi senp kòm sa pou nou fè. Lè sa a, opozisyon an li menm, nou konn sa k pase? Opozisyon an li menm ap gen plis fòs. Opozisyon ap vin plis fò. Paske popilasyon ap konprann nou akonpanye l, n ap ede l veye. Donk, se sa yo pou nou fè, mesye. Mwen menm, se sa yo nou bezwen, se sa jenès la bezwen. Jenès la bezwen enfòmasyon, jenès la bezwen chif. Se pote chif bay jenès la, se pote enfòmasyon bay jenès la. Paske nou pa ka, nou pa kab di jenès la toutan an nou pran lari, an nou al boute, an al bloke beton, an al, paske Jovenel gaspiye lajan, li pa reyalize anyen. Vini avèk reyalizasyon n yo. Se sa pou nou fè, vini a reyalizasyon n yo. Fòk nou konpare gouvèneman yo. Vini a, paske nou fò nan politik, nou gen aksè ak èd peyi a resevwa. Nou konnen, n ap konnen. Donk, poukisa nou pa vle fè l? Gen fòs kote. Oke? Lè sa a, mwen menm, tou senpleman, m pa rele l opozisyon, m rele l betizè. On gwoup nèg k ap betize, on gwoup gagòtè. Tou senpleman, e non sa m bay li. M pa rele l opozisyon. M jis rele l on gwoup blofè, mantè. Paske nou pa vle vini avèk dè analiz klè, nou pa vle vini avèk de bagay k ap ede lajenès konprann reyalite politik peyi l. Èske se vle nou pa vle lajenès antre nan politik? Kòmsi mete pye l sou akselatè. Nou plis bezwen jèn pou al boule kawotchou, pou al pran gaz lakrimojèn, pou al fè yon seri de bagay. Non, monchè! Jèn fi, jèn gason k al lekòl ann Ayiti, kite m di nou, bagay yo pa fèt konsa. Fòk nou kòmanse konprann politik. Fòk nou kòmanse ouvri zye nou. Nou pa ka al moute beton pou n al satisfè dezi yon moun. Non. Nou pral manifeste pou n al defann enterè komen, enterè popilasyon an. Men nou pa pral manifeste pou n al defann enterè yon gwoup moun. Depi yo vini prezante bilan an, yon seri de bagay nou jije vre, nou wè prezidan vre, li kraze, li pa reyalize anyen, men pa gen pwoblèm, nou ka manifeste. Men poukisa pa janm gen yon bilan ki vini? Donk, kou Jovenel prale, oubyen kou Jovenel pral tounen nan eleksyon, lè sa, li pral reprezante, li pral vini avèk bilan l. Oubyen, nou pral tann, kounya la, kou yon lòt patizan PHTK pral nan eleksyon, kòm Joseph Michel Martelly deja deklare ke l kandida an 2022, Sa si nou pat konnen nou di nou, Martelly deklare ke li pral kandida an 2022 pi rèd. PHTK toujou. Donk, lè sa, kounya, Martelly pral fè tout kanpay li, nou pral kite se Martelly k fè tout kanpay li sou reyalizasyon l pandan l te prezidan, plis reyalizasyon Jovenel Moïse, lè sa l pap vin avèk reyalizasyon pèsonèl, men l ap vin avèk yon reyalizasyon global, li pral pale w de PHTK. Reyalizasyon PHTK. Mesye politik yo, se sa pou nou veye. Mesye opozisyon yo. E kite m di nou sa. N a di ke m te di sa a. Emisyon ap rete sou Facebook la. Lajenès, moun k ap tande emisyon an. Lè kanpay prezidansyèl, lè kanpay ouvri, n a di ke m te di sa deja. Sa rele analiz politik. Sa rele moun k ap swiv sitiyasyon. Sa rele bon sans. Lè sa Martelly p ap vin prezante. Nou tande? Li p ap vin prezante reyalizasyon l pèsonèl, men l ap vin prezante reyalizasyon blòk la. Reyalizasyon PHTK. L ap konte, l ap monte sou reyalizasyon Jovenel plis reyalizasyon pa l pou l di w men sou epòk PHTK, pandan 10 an PHTK, men sa PHTK reyalize nan peyi Dayiti. N a di m te di nou sa. Lè sa a, m pral tande kriye, lè sa a m pral tande rele, lè sa a m pral tande manifestasyon pou manifestasyon. Non. Men se nou menm ki nan opozisyon ki pa fè travay nou. Se nou menm ki nan opozisyon ki manke aksantye sou sa n ap fè a. Opozisyon an gen moun fòme ladan l. Mesye m konnen nou fòme. Opozisyon an gen nèg tèt ladan l. Men ki sa k ap pase nou? Mete tèt nou an plas pou nou fè yon politik pwòp pou lajenès. Soufè nòmal nan peyi, nan tout peyi. Lajenès s on dwa l genyen pou l nan opozisyon. Lajenès s on dwa l genyen pou l nan pati o pouvwa. S on dwa ke lajenès genyen. Lajenès rantre nan yon ekip ke li twouve li rejwenn li nan yon ekip ke filozofi a rive sou li. Donk s on dwa ke lajenès genyen. Lajenès se pa di m di w pou w pa nan opozisyon. Se pa di m di w lajenès pou w pa fè pati de pouvwa. S on dwa ke w genyen. S on dwa w genyen pou w fè politik lajenès. E fòk nou fè politik, si nou pa fè l lajenès, m ba w garanti nan 10, 15 an ankò, bagay yo ap pi grav ba nou. Atansyon! Kounye a n ap antre nan opozisyon, fò nou gen filozofi opozisyon an, fòk nou genyen fil dite yo, fòk mesye opozisyon yo tou yo menm, sa ke y ap ba nou, y ap pwojte ba nou, se de bagay nou jije ki enteresan, se de bagay nou jije ki kapab panse peyi, se de bagay nou jije ki kapab fè peyi avanse. Donk, toutfwa nou jije an opozisyon, li gen karaktè sa yo, li gen eleman sa yo, ebyen lajenès, kisa nou vle? An en mo, nou vle yon peyi. Donk, n ap bakòp opozisyon. Menm jan pou le gouvèneman tou, pou pati o pouvwa. Ebyen, si nou jije filozofi l bon, si nou jije y ap fè peyi, si nou jije fil dide l ap ede konstwi peyi, nèg yo kon panse pou peyi demen, yo panse pou fiti, ebyen lajenès, n ap kore pouvwa an plas. Men, sa kapab rive tou, ou pa rejwenn ou nan filozofi X, se nan filozofi Y ou rejwenn ou. Lajenès, nou pa bezwen èlmi pou sa, nou pa bezwen ap tire wòch youn sou lòt, nou pa bezwen ap voye toya youn sou lòt. Ebyen, mwen mache dèyè filozofi m jije ki pi bon an. Se yon bagay ki klè. Donk, se sa a pou nou kòmanse, Ayisyen, mete nan lespri nou, pou nou kòmanse aksepte youn avèk ide l. Aksepte pa. Se pa paske ide pa l la diferant de pa nou an nou èlmi pou sa, pou nou batay, pou n gen tan ap mande mal pou li. Gade fò m veye misye la monchè m fout l yon kout blòk, m ba l yon kout wòch. Non! Politik pa vle di ènmi. An en mo, politik, si w ap fè politik, ou panse peyi. Se paske w ap goumen pou mwen. Ou wè, m pral montre sa k bèl la. Ou opozisyon, ou gouvèneman, donk pèp la o milye. Donk, se paske opozisyon renmen m. M nan pèp, l ap goumen pou l fè yon peyi ki bon. Se paske pati opouvwa renmen m, ebyen l ap pran dè desizyon pou l rann lavi m meyè demen. Donk, si nou tou de, n ap goumen pou nou rann lavi moun nan meyè demen, donk nou de sa, nou youn pa ka ap eseye batay antre nou, nou youn pa ka rayi lòt, paske opozisyon vin eli pran pouvwa a, li pral travay ni pou prezidan Jovenel, li pral travay ni pou prezidan Martelly, ou an mo li pral travay ni pou PHTK. Donk, lè pati opozisyon an fon reyalize yon bagay, li pa fouti di PHTK p ap chita sou plas piblik sa a. Li pa fouti di depi w te nan PHTK monchè, limyè p ap antre lakay ou. Li pa ka di l. Sa se bon sans dan la politik. Dan la politik. Se menm sa m ap di w, jounen jodi a la, Jovenel Moïse reyalize Pwojè sa ki se mete elektrisite 24 su 24 la. Malgre mwen menm m gen yon pwen dentèwogasyon sou li, sou kesyon elektrisite 24 su 24 la. M pral eksplike w nan yon ti tan sa k fè m gen entèwogasyon an. Ebyen, jounen jodi a la a, Jovenel Moïse pa ka di kouran p ap antre lakay Moïse Jean Charles, Jovenel Moïse pa ka di kouran p ap antre lakay Youri Latortue, li pa ka di p ap antre lakay Cher ami Don Kato, li pa ka di l p ap antre lakay Louidor. M pa kwè si nou konprann non. Sa vle di kisa? Donk, si l pwòpte lari an, mete poubèl, mete machin pou pase pran fatra, li pa ka di machin meri k ap pase pran fatra. Gade, depi se fatra k devan, nou wè se fatra ki bò ka Jovenel Moïse, pa, ka Moïse Jean Charles, pa pran yo. Depi se fatra k bò kay Louis Latortue, pa pran yo. Li pa kapab di l. Donk, piske w ap panse peyi, reyalizasyon nan, li pral fè nou tout byen. An de mo, se popilasyon li pral fè byen. Ki opozisyon, kit moun ki nan pouvwa. Donk, lè n ap goumen antre nou, mesye, ni pati o pouvwa, ni opozisyon, rapid vit, nou konn sa ke nou kite kòm konklizyon bay popilasyon an, ni pati o pouvwa, ni lopozisyon, 2 gwoup blofè, 2 gwoup mantè, e pa anyen serye nou pral regle pou la repiblik. Donk, lè n ap goumen konsa, se sa n kite moun k ap analize politik ap tire kòm konklizyon. Mwen menm, se sa m tire kòm konklizyon. Paske m konprann politik la, m vin konprann reyalite a, donk nou pa ka ap goumen chak jou. Si nou di n ap ede m, nou vle m avanse, nou vle wè m viv pi byen nan peyi a. Men, nou menm tou, nou pa ka ap goumen chak jou, nou pa ka ap mete dife, kraze, brize, mantè. 2 gwoup nèg k ap bay manti, 2 gwoup nèg ki pral goumen pou enterè yo men ki pran pòz met popilasyon devan. Men manti, kan nèg la moute pouvwa l, se tèt li l wè anvan, se ekip li l wè anvan. Mwen menm se sa m te vin di nou la lajenès. Antouka, nèg k ap fè politik yo, si nou vle mesye, fè jenès, nou kapab toujou gen konfyans jèn yo, nou kapab toujou popilè, nou kapab toujou devlope lidèchip nou, tout moun fè erè, ok, tout moun kapab chanje de pèsonalite, tout moun kapab chanje fizi yo depol, ebyen mesye, degaje nou, chanje fizi nou depol, prezante yon lòt vizaj bay lajenès, konsa n ap fè yon politik, konsa n ap wè yon jenès ki plis aktiv nan la politik. Donk, 8 è pase de 37 bòn minit, emisyon an pral touche nan fen. Ebyen, kite m di nou, sa k fè ke m toujou di, kouran 24 sou 24 la, m mete pwen dentèwogasyon ladan l. M ap prezante an brèf ba nou, men, nan emisyon samdi oubyen lendi, n ap gen pou nou pale an lon e an laj sou kesyon kouran sa. Premyèman, pou gen kouran 24 sou 24, fòk nou peye. Ok? Premye bagay, premye bagay nan tout peyi o mond, nan tout peyi o mond, e konsa l ye. Kouran pa gratis. Donk, pou gen kouran 24 sou 24, fò w peye. Si w pa dakò peye kouran, w ap mete pano solè lakay ou, w ap achte dèlko, w ap boule dizèl, gazolin, m pa konnen. Oubyen w ret nan fènwa. E konsa l ye. Nan tout peyi. Trè strik. Ou pa peye kouran, yo koupe l. Klik, ou nan fènwa. Hein, m ba w defi pou leve, pou w al pran ti branch fil pou konekte pou w pran priz. W ap pran prizon. Donk, kouran vin nan peyi Dayiti. Donk, bon m pa antre, bon m pa antre dirèk. Bon m kite l, n ap fè yon emisyon espesyal sou dosye sa a. Ok? N ap fè yon emisyon espesyal sou dosye sa a, lajenès, pou kapab konprann reyalite yo. Donk, mwen m di premye bagay, sa fè m pa pale de kouran 24 sou 24, paske m konnen fòk ou peye kouran an. Kounya, èske Ayisyen, Ayisyèn, majorite a, èske l gen mwayen, èske l gen kondisyon pou l peye kouran chak mwa? Se sa. Pwen entèwogasyon. Donk, jan nou te di an, N ap fè yon emisyon espesyal sou kesyon kou elektrisite a nan peyi Dayiti. E yon bèl emisyon ap ye. Donk, nou pral montre w tout enkonvenyan k kapab vini apati de kouran e nou pral montre w tout sa k pozitif ke kouran ki gen 24 sou 24 kapab pèmèt andedan peyi Dayiti. Donk, n ap vini pou nou fè yon emisyon espesyal sou dosye sa. Antouka, li deja fè 8 è pase de 40 bòn minit nan studio radyo televizyon RJTH. Ebyen, kite nou di w, donk, emisyon w t ap tande a se Founi Zye Gade, animatè ki t ap prezante emisyon sa pou ou se J-Benz, radyo a pa lòt ke RJTH, Radyo Televizyon Jenès Ayisyèn, donk yon radyo ki la pou ede w konprann reyalite politik yo, ki pou ede w konprann tout bagay, donk nou la pou n ap fè pwomosyon anpil pou la kilti ayisyèn. Donk, avan n ale, kite nou salye Sponsò nou, sponsò ofisyèl nou ki se JR Multiservice. Donk pa bliye JR Multiservice li menm l ap ofri w 5 jou donk vwayaj gratis donk nan Estado Santa Catarina. Ou menm ki pou isit, ou menm ki isit Brezil. Donk l ap ofri 5 jou, ou gen 5 jou otèl gratis e on goud p ap sot nan pòch ou depi ou achte biyè nan men JR Multiservice ki donk ki anye moun ki achte pou plis kòb la, moun ki achte pou plis kòb la, donk se li menm k ap gen posiblite la a pou l al fè 5 jou deyò estado kote l abite a, donk san n p ap peye yon goud nan bèl otèl, bon bagay, donk ou p ap peye ni kòb vwayaj, ou p ap peye kòb manje, ou p ap peye anyen, free, gratis, donk se sèlman yo vin chèche w nan bis oubyen yo pran avyon avè w, y al depoze w nan otèl la, ou la pou 5 jou, tout bagay w ap tann, ok, manje 3 fwa pa jou, tout bagay ou deja peye tout frè pou w anndan otèl la, ou menm ke ou rive pran plezi w, benyen nan pisin, fè tout zafè w, donk w ap fè 5 jou konsa, epi aprè 5 jou a, ebyen JR ap vin chèche w pou l vin depoze w devan pòt lakay ou kote w soti a. Donk pou reyalize. Pou jwenn chans sa, donk se achte pou achte, moun ki achte plis nan JR Multiservice la, moun ki achte pou plis kòb la, ebyen tiraj la osi senp, paske chak kliyan k achte JR note non w, ebyen li di w achte pou tan, donk lè dènye jou pou l fè tiraj la, ebyen l ap nik gade dènye jou a, l ap di gade se entèl ki te achte pou 5 6000 reais, gade moun sa gen 5 jou, donk JR pral depanse apeprè 5 a 6000 reais sa pou ou, paske li pral mete w nan yon otèl pou fè 5 jou, l ap pran tout responsablite w, transpò tout bagay sou kont li, donk imajine w, lè w achte nan men JR Multiservice, lajan w nan pa pèdi, okontrè, se lajan w sere, se sòl ou fè a JR, lè men sòl ou a rive pou touche, san grate tèt, JR Multiservice li menm, l ap ba w men sòl ou. Ebyen, Rann nou sèvis, pase vizite nou, kite mesaj pou nou, rele JR Multiservice pou fè kòmand ou yo. Kanta ou menm, n ap retire kò nou, n ap kwaze demen si Dye vle ankò pou yon lòt emisyon, si Papa Bondye nan syèl la li menm prete nou lavi. Tchaw tchaw, m renmen nou tout.